Sois sans alarme et sans frayeur, Dieu prendra soin. Hello hello guys, sa kap fèt, kòman nou ye, m swete nou byen. Guys, m vle pataje ti video sa avè nou pou m eksplike nou kòman m sot fè yon aksidan la, si Bondye pat fidèl sa te ka pi mal. Ou wè lè nap kondwi nan lari an, met nan tèt nou se sèl tèt nou k dwat, gen yon pakèt chofè nan lari an, ou pa konn kote yal aprann kondwi. M ap antre, m ap sot nan Walmart, m gen right of way paske m gen limyè, m gen limyè vè pou m travèse. Gon fi ki pase, ki brile limyè a. Fi a antre sou mwen. Si Bondye pa t la, m gen enpresyon fi sa a, li t ap antre nan bò pòt mwen an, pye m te ka kase. M te ka fè gwo frakti malerezman se mari m nan m ap tann vini la m al lopital tèlman kò m ap fè m mal. Dam nan rantre sou mwen. Li pouse, li rantre sou mwen a tèlman fòs machin mwen an pouse li, l al mete l sou yon twotwa. Lè n ap priye, priye Bondye fò. Pa janm priye san nou pa janm pran lari a san nou pa priye. Jodi a te ka dènye jou. Lè isi te gen dwa se nan mòg mwen ye. Men Bondye fidèl. Bondye fidèl. Bondye fè. Si machin nan kraze, men Bondye fè m pa gen anyen nan kò m ki kase. Men sèlman, m pral lopital, m konnen pou m fè yon radyografi paske do m ap fè m mal, estoma m ap fè m mal. Mezanmi, m tèlman sezi. Defwa ou poze tèt ou kesyon, yon seri de chofè kote y al aprann kondwi. E m se yon moun ki kondwi avèk pridans. Si yo pa t ban m limyè, m pa ta prale. Yo ban m limyè vè pou mwen ale. Epi machin nan ap fè turn, l ap vire, li pa tann limyè a chanje, li boule limyè a epi l al antre nan mwen menm. Se gen moun nan lari a k ap kondwi. Se Bondye k ap gade nou avèk yo wi. Tèlman santi m kraze mes amours. Nou wè m pa menm ka fè video men m pa ka rete bouch be san m pa fè ti video sa avè nou. San m pa pataje ti ensidan sa ki sot rive m nan ansanm avèk nou. Lè nou nan lari an fòk nou pran anpil prekosyon avèk mòd chofè tèt tèt m pa konn kòman m ka rele yo nan lari sa. Jodi sa la si se pat Bondye m te ka mouri men Bondye m nan fidèl. Seyè ou mèveye ou gran Seyè ou mèveye ou gran Pa gen anyen ou pa ka fè ou tèlman gran Seyè ou mèveye ou gran. Si Seyè m nan pat gran jodi a, m pa t ap ka chita la m ap pale avèk nou mes amours. Men jan m di nou an se vle m te vle pataje ti videyo sa avèk nou. M pral montre nou tout kote machin nan kraze an. M ap ajoute foto yo pou m montre nou. Anfen, e yo di machin nan pa ka repare, machin nan kraze nèt. Bondye k sove m wi mezanmi. Bondye k sove m wi guys. Tèlman moun yo kondwi dwòl nan lari an wi. Ou pa konn sa pou fè avè yo non. Antouka lè nou ap soti mes amours prudent. Met nan tèt nou se sèl tèt nou k dwat lè nap kondwi. Dakò se ti video sa m te vle pataje avè nou. E si nou wè m pa poste video semèn sa m tèlman te okipe m surcharge. Men nan semèn kap vini yo m pwomèt nou ke map poste yon video. Okontrè m gen yon bèl ti prank m gen pou m ban nou. M te fè l deja m potko lage l. Men map lage l semèn pwochèn. M pa fò nan prank nan men map eseye kanmenm. Ebyen dakò mes amours. M renmen nou anpil. Menm si nou pa tande m mwen la avè nou ok. Bondye beni nou. Pase bòn nwi. Bye bye mes amours. A la prochèn. Bye. Mezanmi nou wè kote m fè yon aksidan men machin ki kraze m nan, machin ki devan an. Men l kraze m, men machin polis yo. Men ni, men machin mwen an pitit. Men ni. Men gade kote m manke mouri. Men ni. Nou wè? Ou wè? Ou wè? Men ni pitit. Machin. Machin malere a sot depanse yon pakèt kòb ladan l pou mwen. Men tout bout moso machin nan. Nan makèt m soti. Men ni machin sa k devan an kraze machin mwen an. Dam nan k pran pa lapolis la. Ou wè? Men ni, nou wè?